Petrocaribe Challenge, m te vle vin sou sa ansanm avèk ou, kòm avan dènye, dènyè kesyon m gen pou m poze. E sa m t ap tann menm mwen menm. Ou te gen yon bagay patikilye ou te vle di sou sa avan m poze kesyon? Nou mèt poze kesyon, m ap reponn. Petrocaribe w ap pale. Gen anpil moun ki estime ou pa kredib ase pou pale de Petrocaribe Challenge, pou pale de Petrocaribe ditou, pou mande kote kòb la pase. Kot kamera k deyò a, se sa oubyen sa? Sa, ou mèt gade sa. M trè kredib. Sa se ke m ka ouvè 10 dwèt mwen, pa pran youn k tonbe ladan l. Nèg ki pi clean an Ayiti a, ebyen l ap gade. Si yo poze kesyon sa nan egzamen, ou mèt reponn li, cheri. Tonton Bicha l rele. Men pa kont, m p ap defann pèsonn ki ta ka foure dwèt li nan sa k pa sa. M pa ka defann pèsonn. Men tou m p ap aksepte tou yo fè politik avèk Petro Caribe. Paske m wè sa deja nan peyi a. Kote ke yo bezwen atake lòt moun epi yo di Petro Caribe. Paske kiyès ki t ap jere Petro Caribe? M kapab di ke se Preval, se Martelly, se Privert, se Jovenel. Lè w bay prezidan yo. M ap pale de 4 prezidan. Sa vle di sou gouvènans 4 prezidan. Men poukisa yon rapò sòti epi yo pa mete non mesye Privert yo ladan? Depi lè sa m di, ee! Paske m ale, lè bagay Petro Caribe, depi lè Kato lage bagay Petro Caribe, mare yo, mare yo. Mwen menm m gentan al zele, m gentan fin prepare videyo m pou m lage, bèw! Epi m rele youn nan konseye mwen, m di ke bon, gade sa m pral lage la, gade peyi an pral kraze la, paske gon afè kòb Petro Caribe, m pral chofe peyi an la. Nèg yo di non, monchè, gen bagay yo poko fin konnen. E nèg m ap di w la, se pa yon nèg ki pou pouvwa. Lè sa l pa t vle wè Martelly ditou. Misye di konsa ke non, monchè, tann yon ti tan toujou. Videyo m la jiska mentnan. Epi m ap swiv. Epi gon rapò ki vin sòti, epi m wè yo pa mete non moun Privert yo. M di kèt menn. Se diskou Tèt Kale a, wi. Sou wòch. Se diskou Tèt Kale a w ap bay la. Se diskou Tèt Kale a w ap bay la, wi. Non, non, m gen cheve. Bon, e konsa w ap pale. M gen cheve. Non, m ap ba w reyalite a. Non, men se jisteman diskou Tèt Kale a, e pa rapò a rapò sou Petro Caribe yo. Bon, m ba ou. Depi m pa konprann yon bagay, m p ap antre ladan l afon. Paske lè m wè ou met yon gwoup de moun, ou retire yon lòt gwoup. E gon afè de 33 milyon m tande. Mèt la, si n ap fè peyi, fò n di bagay la jan l ye a. Pa retire yon bò, w ap wè Boukman Eksperyans fon nòt sòti la. M pa konnen èske li otantik, bon, m di sa antre giyimè. Ok? Kote ke l di konsa ke Boukman Eksperyans li apiye mouvman pou yo jwenn lajan Petro Caribe a, men fò tout non ladan l. M dakò. Si w wè yo di w fò tout non ladan l, ou wè sa deranje yon moun, se pa afè peyi k ap regle. Non. M klè. E ban m on non la a, on nèg ki nan Petro Caribe, ki vòlò lajan, ban m prèv. Lè m di w prèv lan, sètadi ke lajistis kondane moun sa a, di ke ou vòlò l vre, atis. Pou wè mwen premye moun k ap frape moun sa a, se mwen. Menm si se Martelly? Ou pa dè fè m, li te mèt te Tonton Bicha. Depi w ban m prèv, ou di m ke men moun sa a vòlò lajan, sesi sela. Pa egzanp, lè yo di konsa ke, pa egzanp, ou konn sa k bèl la, m wè dè moun ki yo site non yo, antre giyimè, nan zafè Petro Caribe, epi m wè ki fin cho devan bann nan, epi m ap ri. Depi sou Préval, wi, des artistes, bagay, kèt menn. Men e se sa k melanje m plis. E sa k fè ke m ta vle tout non soti avèk prèv a lapui. Tout nèg ki te gen kòb Petro Caribe nan men w se pou rann kont. Ok? Epi gen yon lòt bagay ankò. Men poukisa moun yo pa ta vle ou pale de Petro Caribe? Ou pa t ap jere Petro Caribe, ou pa t ap jere lajan Petro Caribe. Menm si ou te nan Palè Nasyonal pandan rejim Tèt Kale, pandan Préval, jiska jounen jodi a la. Ou panse gen yon bagay an patikilye ki fè ke yo ta endekse w? Non, men ki sa k pase? Lefèt ke m pwòch e gouvènman Jovenel Moïse la, e ke m toujou ap voye videyo, paske rezo sosyo yo, m sanse gen kontwòl sa, e ke nèg yo wè ke yo lage challenge Petro Caribe, ke yo wè Bicha ap reflechi toujou, li poko lage li menm, e ke nèg yo di konsa ke, bon, depi yon atis pa lage nan challenge Petro Caribe a, se ke li pa ka pale, se ke y a anguille sous roche. Plizyè ti fraz konsa, men se jis pou yo rale, pou yo wè kisa Bicha pral di. Bon, m te wè w te fè, ou te fè youn. M lage youn. M lage youn, ou pa, m jwenn rès kòb Petro Caribe a, ou pa sou yon pye bwa. Kòm si m te wè fawouche t ap fawouche moun nan videyo sa. Non, yo jwenn rès kòb Petro Caribe a, ou wè pou wè m rale sachè a desann sou pye bwa a. Men sof ke jisteman, lit la. M wè 240 goud ki rete ladan. Lit la se pa rès kòb Petro Caribe a ap chèche, se konn kote. Ah, manman lajan. Wi. Manman lajan, san dout. Se konn kiyès te depanse li. Manman lajan. Atis. Robinson, ou se yon jounalis, mwen se yon atis. Ou wè si nèg yo bezwen konnen kot kòb Petro Caribe ye, Nèg yo gen ekspètiz pase ni mwen ni ou, y ap jwenn li. Paske pa gen kòb ki soti san tras. M te ka di a ces mots je paie wi, men ann kontinye toujou sou kont sou Petro-Caribe. Sa vle di pou gen pèsonn k ap regle afè pa yo atis. Donk ou pa kwè nan mouvman, Mete tout non yo deyò nèt. Ou pa kwè nan mouvman hashtag Petro-Caribe Challenge la? Oh, on lajan y ap chache, m pa kwè nan mouvman. M kwè nan mouvman an. Men m just pè pou lòt nèg pa vin antre ladan l pou yo regle afè pa yo anndan l. Ok, ou pridan. Paske nèg isi entèlijan. Paske gwosè billboard sa yo, men, sa koute chè, brother. M nan piblisite, m konn pri yon billboard. Ki billboard? Billboard Petro-Caribe yo? M konn pri yon bandwòl, atis. Nèg yo vivan. Yo bay eksplikasyon, wi. Ah bon, bon, m poko tande eksplikasyon. Yo eksplike la, te gen Pascal Solage avèk Gaël Bien-Aimé ki te vin la. Yo eksplike kote yo jwenn kòb la, se antre yo ki kontribiye, wi. Eh, angiy sou wòch. Eh, bagay sa koute chè, wi, dòk. Men wi, antre yo. Di yo prete m yon ti kòb, di yo prete m yon ti kòb nan kòb, paske m gen bandwòl m bezwen mete kont sida. Ban m yon kout men. Ou konprann? Epi sa se yonn, Petro-Caribe se yonn. Epi tou, m pa vle tou. Ok, il faut commencer quelque part. M pa vle yo bliye lajan koperativ lan tou. M pa vle yo bliye 11 milya CIH la tou. M pa vle yo bliye, bon, Petro-Caribe se 3 milya. Bon. 3.8 milya. 3.8 milya, CIH la se 11.9 milya, si m pa twonpe m. Wi, men CIH la, tout moun pratikman konnen kote. Ou konprann? CIH. Yon bon pati nan kòb sa, tout moun konnen se blan ki te. Men m tyen aske yo bay, men yo pa yo de pè blan, bay bagay yo lage kaka chat la deyò, bim pran tout dosye yo nèt. Sa m renmen se koperativ la. Koperativ la, m pèdi 17 mil dola ladan. Sa se diskou tèt kale yo nèt. Mande kote kòb koperativ la pase. Mwen m pèdi 17 mil dola nan koperativ la, menm mwen, bon, menm pale m pa ka pale paske m pa konprann. Si m al pale fò m konn nan ki direksyon, ak kiyès ke m ap pale. 17 mil dola, dola, dola. Ayisyen. Ok. Alepòk, m pa t gen kòb, atis. M pa t gen kòb. Se te kounye a w t ap pèdi plis. Se te kounye a w t ap pèdi plis. Kounye a m te ka yon ti jan pèdi pi plis. Ou konprann? Sitou pou mwen m fenk ap aprann jwe pokè kounye a la, yo di lè w mize plis, ou ka tou bon yon fwa, ou kraze pokè a. Sa vle di m te gen dwa mete tout afè m, men kot kòb koperativ mwen pase, kot kòb CIAH mwen pase, kot kòb Petro-Caribe m pase? Ban m tout kòb nèt. Paske lè w ret nan Petro-Caribe sèlman, epi nèg koperativ la. Poukisa w pa t mande sa avan? Mwen? Poukisa nou pa t mande sa avan? M pa gen enfòmasyon. Ou wè depi w wè m, depi w wè m tire, droit dans le mille. Non, se paske nou kòmanse mande sa anpil, se apati de mouvman Petro-Caribe Challenge lan, n ap mande pou koperativ. Enben, tande, se menm jan m ta ka di, lè Kato te di konsa ke kot kòd petwo a, mare yo, mare yo, mare yo, pote kòd. Ou wè, moun, pou n pa t pran sa pou anyen. Afè petwo sa, kanaval sa, li fèt, sa gen 2 ou 3 zan. Apa se kounye a lapawòl la, kaka chat la ap deyò. Non, Petro-Caribe fèt ane pase. Kanaval petwo a? Wi, non, ane sa, fevriye. Kanaval petwo a? Wi, mare yo, mare yo, mare yo a, se ane sa. Enben, gade tout tan sa pran anvan bagay la pete byen. Ou se manm PHTK? Non, m pa manm PHTK. Ou manm yon pati politik? M pa manm okenn pati politik. Mwen se manm Ayiti. Ok. Ou panse m pa di Ayiti an aksyon? Mwen se manm Ayiti ble e wouj. Ou gen anbisyon politik? E, wi, li la. Wi, li la, men m on ti jan enkyè. Rezon an, paske si m di w ke m pral kandida demen la, Tonton Bicha se nèg k ap bon depi avan midi a. Gen 12 milyon dabitan, si m un peu modeste pou m di, bon, an nou di m gen 3 milyon fanatik nan 12 milyon an, ke ni mwen ni ou, ou konnen l plis. E m bezwen 1 milyon moun ki pou vote m sèlman, oubyen yon demi milyon. M pa kwè prezidan Jovenel Moïse, m pa kwè l te fè 1 milyon. Non, anviwon 500 mil moun. Anviwon 500 mil moun. Bon, 1 milyon moun ka mete m senatè oubyen depite. Men, je ne suis pas encore intéressé. La raison est simple. Paske m wè tout atis ki desann anba, ke l te Gracia Delva, ke l te Don Kato, ke l te Jacques Sauveur Jean, ke l te animatè ke nou renmen anpil la, ki se Caleb Desrameaux, Respè ke moun yo te genyen pou ou a, otomatikman ou antre nan politik de manière approfondie comme ça, ou pèdi estime sa. Moun vin pa respekte w, moun anvi joure manman w, paske atant yo vin twòp. Moun nan pa konnen ke lè ke ou son palmantè, ou gen de misyon, se lejifere, kidonk fè lwa, ou ankò kontwole egzekitif la, oubyen aksyon gouvènmantal yo. Moun nan pa konn sa. Moun nan panse ke se bay lajan. Chak ki lè w al nan Palè Nasyonal? M al nan Palè Nasyonal chak lè yo gen bezwen mwen. Oubyen chak lè m gen bezwen yo. Ou pa gen biwo anndan? E biwo pa prive a m ta pral pran, men yo pa t vle ban mwen li. Men pou lòd, se biwo pa prive a m ta pral pran, donk. Non, biwo pa prive a, se yon prezidan ki pou pran l, ou pa yon prezidan. Non, m te mande prezidan pou l te ban m biwo pa prive a, men m pou lòd, bon, yo pa dakò. Ou zanmi a prezidan a se pwen pou pale avè l lè w vle? Prezidan. Oh, c'est un ami. Subscribe. Misye pale m anpil bagay, se misye ki pèmèt mwen konprann peyi an kòman l ap fonksyone. E se la m vin pè pou misye. Paske misye ap fè, misye ap eseye fè de bagay. Lè w al antre nan afè asfalt, brother, w ap fè pwòp asfalt pa w. W ap gen nèg anfas ou, wi, w ap al pale nan bagay kouran atis, w ap gen nèg anfas ou. Ou satisfè de anviwon 2 zan prezidan sa pase sou pouvwa la? Wi, m ka di m satisfè. Men gen anpil bagay ke m pa satisfè de yo. Ban m kòmanse pa sa m satisfè yo. Yon satisfaksyon pèsonèl ou eksprime la? Oubyen yon satisfaksyon pou peyi a paske ou wè peyi a ap avanse? Atan, ou konn sa k pase? Ou wè si sa te pi mal, peyi a t ap eklate deja. M wè sa deja. M wè l deja e nou tout nou wè l. Donk sa pa pi mal? Monchè, sa te ka pi mal, men sa pa pi mal. Paske Ayiti egziste depi an 1804. Kanmenm, m wè wout Kafou Jòf ap fèt. M pa pòt pawòl, non. M wè wout Kafou Jòf ap, wout Pòdepè ap fèt. Atis, m pa t konn wè l konsa. Yon kilomèt wout te konn koute nou anviwon. Ou pa t wè sa sou Preval? Preval te envesti anpil, wi, nan enfrastrikti woutyè. Wi, men machin ki pou fè asfalt la, yo te jwenn li nan yon raje sere. Ak ki komplisite l al sere la? Mwen, sa ke mwen m di prezidan ke menm. Preval w ap pale mal la, Bicha? Preval, c'était un ami, atis. Pa di m w ap pale l mal la. M pa pale l mal. Non, men m pa konn kiyès ki t al sere bagay ki pou fè asfalt la nan raje a la. Epi Jovenel la, menm, bon, s on nèg, misye gen konprime pou al detere machin asfalt sa la, pou vin mete nèg anfas ou. Bon, tande, men, se sa m di w, fò n manyen pwoblèm yo depi alabaz. Kiyès ki te gen enterè al pran machin asfalt sa, al sere l nan tou raje kote l te ye a? Ebyen, se nou pou bay repons la, wi. Men se, men machin asfalt lan la aktyèlman la, men se li ki koz yon kilomèt wout pa koute nou 1 milyon, 1.4 milyon ankò, kounye a l ap koute nou 100 000 dola sèlman. Ray chen di dan klowòks. Misye fè ti bagay. Men l te ka fè plis. Afè sante a, se pou misye monte la 30 pousan. Ou pa ka viv san sante. Ou wè sa k sot rive ansyen minis lan la? M p ap pran sa nan men pèsonn. Monte pousantaj kilti la. Ban mwen la 10 pousan cheri, 1 pousan. Ok, pou. A pa m ap frape gouvènman, ou pa vle m frape l? Mont. Oh, frape non. Oh, frape non. Pou Jovenel, ou pa ka jounalis pou yon prezidan. Oh, frape, frape. Frape. Kilti a l pa ka 1 pousan. E sa w rele frape a? Ou vle m frape pi fò? Monte la 10 pousan. Bicha, ki pwojè w genyen? W ap travay sou yon pwojè la? E m ap travay sou yon pwojè la, e ki se I Love You Ann 3. Ok. Ki se I Love You Ann 3, donk se mwen menm ke yo bay e responsabilite pou mwen ekri script la. Ok. Ok. Ou kòmanse? E, oh, m gentan lwen. M gentan lwen, donk, pou m di moun yo ke Tonton Bicha pa gen okenn pwoblèm avèk Don Kato, paske e w ap rejwenn Don Kato nan film nan, paske sa se rapò biznis nou. E an politik nou gen dwa pa menm kote. Se klè. E, men, Kato se yon nèg ke m renmen anpil e m pa engra, paske si m ka la jounen jodi an, se gras a misye. Paske misye manke fè yon batay pou mwen yon lè, pou misye pran m. Gade, se yon veritab, paske djakout ki bezwen pou m mete yon vwa sou yon kanaval pou yo. Epi se le moman ke Kato vin nan studio a tou, misye di, non monchè, misye ap ban m kout men nan Bòdès pase depi kèk tan, nou vin la pou misye vin chante pou nou. Pa gen bagay konsa k ap fèt. Se sa Gilbert Abaye te la, se li k ap separe ant Ti Pouch e Don Kato. M pa janm bliye sa. Sa vle di ke, bon, misye renmen m e misye konnen m renmen l anpil tou. Ou pa bliye sa. Men sof ke an politik, on dirait ke n ap toujou dozado. Reginald, se te, Men Richard menm, se te kalm, m pa okipe Richard, nou rebyen, se sa k fè m pa pale de sa. Nou rebyen paske nou pral fè I Love You Men se tan mye pou n fè ti fache, e sa pou n retounen. Non, men se konsa pou evalye tèt ou tou. Nou konprann? Donk, men, A ki moman de la durée, Bicha vin kòmanse rantre nan fè politik ou pa veritableman fè politik, men politik e tou, men mete l o sèvis de gouvèneman? Bon, se te sou Preval. Sou Preval, m pa sonje si se 1 oubyen si se 2. M kwè se 2, Preval 2, paske te genyen. Preval 2, se apati de 2006. Wi, egzakteman. Paske la te genyen kolera ki t ap antre nan peyi a an fòs, moun kòmanse mouri, Non, si w ap pale de kolera la, ou nan 2010, wi, la. Ebyen, se kolera, se kolera. Men la ou nan 2010, se kolera vini apre tranbleman de tè a an 2010. Ok. Nou pa pèdi Ti Joe, nou pa pèdi Ti Joe. Non, se apre 2010. Apre 2010, men, non, Preval rele m, Preval rele m pou kolera. Li di m konsa ke nan moman n ap pale la, konbyen moun ou panse k ap mouri la, e chak 30 minit. M di, bon, m pa konnen, men m pa direktè mòg, prezidan. Epi li di m konsa ke, ben, moun ap mouri, ni mwen ni ou, nou pa konnen, men moun ap mouri, men nou ka bloke sa pou mwens moun mouri. Kote ke nou bezwen yon reklam nan men ou pou n bloke kolera a. Konprann? Donk, m pa sonje ki ane egzakteman. Non, se apre 2010, piske kolera vini, se apre 2010, kolera pa vini avan. Wi, men se Preval ki te rele m, se nan palè a. Epi se apati de la ke m kòmanse ap pile Palè Nasyonal. Se an 2010 menm, se pa apre. Wi, epi Preval mete mwen o sèvis de peyi a, nan sans sa a. Epi bon, m tou nan palè. Martelly vin jwenn mwen nan palè. Jovenel Moïse vin jwenn mwen nan palè. Aktyèlman, ou toujou nan palè? Wi, m toujou nan palè. E m ap toujou nan palè. A ki tit ou nan palè? Konsiltan an kominikasyon. Menm sa m ap fè pou tout biznis yo, ke l te pou Kanèz, konsiltan an kominikasyon. Depi w bezwen sèvis mwen, m la e m ap ba w konsèy la. Donk, depi w prezidan gen bon sans, ou pa ka pa gen Bicha bò kote w. Pito Bicha bò kote w ke l anfas ou. Donk, sof ke Privert, mesye Privert, lè l te vini, m pa konn sa k te pase, bon, genlè tèt la pa twò la. Li di, tonton Bicha, nèg sa yo twò pre Michel Martelly, di li pa ka la. Bon. An Privert te fè yon ti ekate w? Wi, ou konnen, e se sa k fè w wè, bon, ann pa pale de sa, li te ekate m. Non, men m te di Privert sa, m di Privert ke, bon, momantaneman, Priv. Momantaneman, paske m ap tounen ankò paske pou Jovenel pral prezidan. M te di l la klè, m te di li klè, wi. Ou te si ke Jovenel ap prezidan? Non, m wè tout bagay. M ka menm di w moun ki pral prezidan an 2022. Ou vle konnen l? Di nou non. M ka di w. Bay mwen pòs la, la, ou konnen, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè. Poko gen okenn kandida ki deklare. Ou wè, ou wè, ou wè, ou konnen. Men, èske trademark. Men pral gon batay, m pa pou di w fitiris non, mwen pral gon batay antre 2 nèg. Antre yon ansyen rejim ki te pase avèk yon lòt ki te la deja. Just site non yo non, Epi sa k te la avan, se li k ap bon. Just site non yo non. Kounye a ou pral pran m pou majisyen. M pa konnen, ou ka site non yo. Sa k pral kale tèt ou a? Wi, wi, wi. E a ki moman, oubyen èske trademark Tonton Bicha a, li te mete l o sèvis de yon kandida o Sena ou a la prezidans? Je dirais pour Moïse Jean Charles, oui. E paske lè m vin close avèk Préval e ke Moïse Jean Charles pral kandida o Sena, e li mande m pou m bay Moïse yon kout men, m di men poukwa pa. Epi san yon goud, en, m poko janm konnen m pran kòb nan men yon grenn kandida. M poko janm pran kòb nan men yon grenn kandida. Gon kandida ki ta pral ban m 100 000 dola US, si w bezwen konn kiyès, w a mande Power Surge, paske se li ki te sèvi de pon antre mwen menm e kandida sa a. Donk, Kandida a la prezidans? Malerezman, Eleksyon 2015? Malerezman, kandida sa te pran kanè. Oh, ok. Li te pran kanè. Li pa t menm gentan rive menm? Li pa t menm gentan rive, donk, m di 100 000 dola, m ap ba ou yon spot tele, yon spot audio avèk yon sòti. Ki kandida l te ye? M di sa m pa p di. Ou ka di l, monchè. Ou te gentan pran kòb la? Non, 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 non. Li pran kanè. Epi mwen menm, se paske m egare, paske li di konsa, èske. On atis li ye tou? Bon, non, non, kandida sa te nan spò, il fut un temps. Li te nan spò. Kounye a la. Ede m wè kiyès non, mezanmi. M poko wè kiyès non. Li te nan spò. Apre sa, donk, men m te sipoze pran 50 pousan, kounye a se mwen ki ta dwe. M te sipoze pran 50 pousan de pwoblèm. M di non, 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 m pa prese. M pa prese.